Paris, kòman w ye? Anfòm, e ou menm? Ah, m pa janm wè w. Anfòm. Kòman w ye menm? Sa ye? Ou pa janm desann lakay la, kòman w ye konsa? Mwen la. Sa e mennaj mwen wi, bebe sa e pi bon zanmi m nan. Ok, Paris. Chante, Mike. Ok, Mike. Kontan rekonèt ou. Fò w rele m wi. Ou tande? Bon, ok. Mitchy t pou gen bèl ti grenn sa nan men l. M pral met fanm nan fanm mwen pou m jere zen sa. Yon ti diri sann pare misye pa lèd non. Mwen menm wi Paris. Bèl fanm tankou m oh. Fanmi, byen anfòm. M pa ka jere ti grenn sa. M pral met fanm nan fanm mwen. Oh, bonswa. Bonswa, e non w se Paris, pa vre? Mhm. Jodi a e chans pa nou, m rekwaze w maten an, m rekwaze w. Bon, bagay m ap kouri regle anwo a la, bon. E la w rete, pa vre? Wi. Bon, bon, m pap twò rete non. Ok, bon, men mwen menm tou m prese tou. Bon, èske ou pap kapab ban m nimewo telefòn ou pou nou pale? Bon, bon, kòm e zanmi mennaj mwen, m ka. Ok. Ok, Mike, mwen. Ok, dakò, mèsi. Ok, m kontan wè w. Dakò. Bon, a nou de. Oh! E pa mafya sa la toujou? En en, ban m al kot misye pou m ka jere game nan pi byen. Sal sa k gen la menm? Oh! Sa k gen la bèl fanm? Ah, m la m poze. Ki gen menm? M ka chita? Oh, chita monchè. M pa vin ba w lide la. Mwen fin ban m regle yon bagay. E pa yon regle menn. Jis m vle w, yon kou m vle w fè mwen la. Yon kou? Koute. Ou konn yon ti fi ki ret anba, ti dam cheve siwo. Ti dam ki konn toujou avè w la, zanmi w ye, pa zanmi w li ye? Zanmi m nan fè nèg pa gen zanmi ba. Li menm. Ou tande? Li gon mennaj. Li gon, ok, li gon nèg. M konn wè yon ti patnè avè l, yon ti patnè ki gen cheve lage konsa. Bagay sa. Ok. Ebyen misye. Sa l genyen sa l genyen? M vle misye e nèg mwen pou li ye. Kòman e nèg ou li a? Bon e zanmi w li ye oubyen se pou nèg ou li ye? Nan afè, nan afè nèg konn gen zanmi? Ebyen si l e zanmi w ou menm ou pa pè bagay sa. Menm depi w ap jere m mwen m pa gen pwoblèm. Kisa w vle m fè pou w nan ka sa? Tiye misye, tiye manzè oubyen? Non, non, w pap tiye, w pap tiye nan bagay tiye. M pa nan bagay fè krim. M pa nan bagay konsa. Di sa w fè mwen? Ou pral kot misye. Wap di misye konsa. Ok wap pran wap di nèg la e fanm ou manzè ye. Ou konn kisa pou fè non. Monchè, m konn tout sa pou m fè nan sans sa monchè. Ok. Fè misye kite fanm nan sa e bagay fasil monchè. Ou ka jere bagay yo. Sa men pou kòman bagay sa fèt wap di m ka jere bagay yo konbyen m ka jere bagay yo wi menm kisa w vle Ebyen oh aprè bagay mwen fin jere tout afè m mache map jere w men m poko anyen anyen poko mache pou m jere w oh kòman sa. Non m dakò w pap jere bagay men fò w di m sa wap jere m ki bagay sa. Bon m di w map jere w m ka pa jere w. M pa travay konsa non papa. Sitou la m poze m la frè m. Ebyen banm tou al jere sa baz. Ay mwen ba yo, ou konnen vant la pa fin nòmal la. Si m fin fè travay sa la ou la gon bagay nan menm m jere sa. Map jere w, map jere w. Ou ben kote w. Kanmenm ann fè la, ann fè la. Ok. Yo, sa t gen la jwè? Oh jwè, sa gen menm. Pa ou menm non menm. Ah, boze menm. Ou bat la, ou bat sou sòl la. Yo. Wè sa m vin pale avè w la la baz. E sa gen la menm. Bay kòb la non. Se paske m pa vle fè nenpòt bagay, e pa bagay lajan m vin jere avè w la frè m. Wè, se paske m pa vle fè nenpòt bagay ki fè m asepte vin pale avè w. Sa ye la menm. M konnen w se yon nèg ki poze, ki bagay menn. Wè ti fi w avè a? fanm ou konèt nan men w lan. Ou wè kiyès byen ou pa gen dwa pou bagay men l pwopòz w ap panse bagay sa yo. Wi, Edou, madanm mwen menm. Ok. Ou wè manzè? Manzè se fanm mwen li ye baz. Fanm ou menm? Manzè se fanm mwen li ye. Se fanm depi tou piti nan zòn nan e mwen t a manzè baz. Bravo monchè. Wè si manzè nan istwa gason jodi a se mwen t mete l ladan l. E w konn kijan de nèg m ye deja. Sa vle di, Yo èske e bon lò menm? Èske e bon lò menm? Kisa m ta wè nan men w pou m ap vin di w bagay sa yo menm? M te jis kite zòn nan, lè m tounen la m tande manzè avè w. E w konn kijan de nèg mwen ye, men m wè devan fanm mwen, m pa konn nan kaka a nèg. Ou ka wè m la m ap bay blag avè w tout jounen. M ap jere sa, m ap jere sa. W ap jere kisa? Baz, ban m di w bagay la klè. Sa pou fè pou mwen frè m, se bay manzè vag pou l tounen vin jwenn nèg li. Paske se pa pou sa baz, nenpòt fason w vle. Ki kaka ou pa ka kite manzè konsa menn? Ki bagay misye ap di m la baz? Yow, pou di a m pa bezwen konnen. Nenpòt fason manzè vle sipoze tounen avè m. E jan w vle m fè l avè w la, m ap fè l avè w. Wè m vin pale poze avè w la. Yo, w ap menase m. M ap jere sa menn, m ap jere sa, m pral kot manzè epi tou m ap klarifye sa. M swete sa baz. Paske manzè e fanm mwen li ye e m p ap pèdi fanm sa pou okenn nèg. Ok frè? Ok. Ebyen ok bad man. M pa konn w non, paske w pa zanmi m baz. Ah. Shit. Sa Mitchi fè m la? Fanm nan di m li pa gen nèg menn. Bagay vin fè nèg ban m presyon la menn. Nèg sa yo e nèg andeyò yo, yo konn kijan yo ye, nèg sa yo pa jwe sou fanm yo menn. Ah ban m al kot manzè menn, ban m al lakay manzè. M tou rele ti manzè li menm pou l ka di m. Si m jere travay li a li menm, fòk li ban m sa m bezwen la. Hey! Bagay ou a jere wi madanm. Non, m sot kwaze misye la, m mete nan men l li di m li pral jere tout bagay. Pou fason m fè travay la, pa gen lòt solisyon ke kite. Non, kounye a ou konn kòman bagay la ye. Ou te di m depi m jere sa, mwen menm w ap jere m. Kounye a e ou m ap tann. E pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Rèd rèd. Alèz. Yo, sè, pale w. M bezwen w, m bezwen w, m pale avè w. Kisa w pale avè m la, bebe? Yo, sa w fè m la menm? Yo. Sa w fè m la? Ou vin la ou pa salye m. Lè m t ap koze avè w, ou te di m ou pa gen nèg. On blag, on jwèt w ap fè avè m la, m pa konprann. Kòman blag la? Ou wè m vin ba w blag toto la? Ou vin la, ou. Lè m t ap koze avè w, sa w te di m? Kòman sa m te di w la? Ou pa sonje sa m te di w la? Talè a m devan lakay mwen menm, gon nèg ki vin kote m. De ki nèg w ap pale a? Oh, sa m konnen. Nèg ou yo nan zòn nan? Sa w ap di m la? Ou konnen mwen menm. Bon m di w, bon m di w, bon m pale avè w. Kisa w gen? Bon m pale avè w byen. Ou konnen m se yon nèg ki poze men m pa nan zen. M lontan nan zòn nan, ou pa janm tande m nan zen. Se apati de jodi a, kòm nèg ou di m konsa e li k mete w nan lavi gason. Ki nèg bebe? Ki nèg? Li, a pa, oh, m di w, nèg ou di m konsa, li k mete w nan lavi gason. Oh, kòm m pa serye a. Kòman nèg la? Yo, nou fè koze tande, paske nèg ou di m konsa, li k mete w, ah, mwen m pa pa m ale. Li bay wa nèg li tande. Oh, sa l gen la? Gadon koze mesye. On blag l ap fè. Bon m kite tan pase avan m al kote l. Kontrarye, kontrarye. Oh my. Sa w fè la? Ah, m ti chita la. Chita la, sa w fè pou kont ou la? Mwen pa fè anyen. M ti chita, m jis ap. M te, kisa w gen la? M wè w pòtre moun ki fè bagay. Ah, m kontrarye, m kontrarye. Kisa w gen la menm? Zanmi w lan k ap ban m pwoblèm. Oh, kòman, ki pwoblèm li ba w? Ah, m fè yon ti chita bò kote w la m rakonte w. Èske w konn sa manzè fè m la? Ma manzè, lè m t ap koze a manzè, manzè di m li pa renmen m. E talè a la, gon nèg andeyò ki sot vin kote m la, li di m manzè e fanm. E li k mete l nan lavi gason. Bon, bagay la ban m pwoblèm. On ba ban pou m pral achte lòt bò a la m bwè. Bon, kòm m te anvi di w sa, men anplis, Midjee se zanmi m li ye tou, m pa t kòmsi vle kouri al di w sa. Kòm ou gentan konn sa, bon, jan w tande a. Se jan w tande a. Wè nèg sa yo gen la, Se nèg ki ede l fè tout bagay, peye lekòl pou li, ba l tout sa l gen bezwen. E li menm ki mete l nan lavi gason, tout bagay. E li ki ede l tou de de tout. Wè pou wè, wè ou wè l vin jan l ye a la, se nèg la ki fè tout sa yo pou li. Ti te ka fè nèg la tiye m, monchè. Tu vois, e wè nèg sa, si w pa konnen l, ayayay, yon malfektè l ye. Se sanba malfektè. Wè m menm tande l te tiye yon jenòm pou manzè. E m menm tande, e pa t li non, men m te tande non l te ladan. Pou m byen di w. Sa la ban m pwoblèm. E m te byen renmen manzè. Jan w tande m di w la. Ebyen, ou pa ka ret konsa non. Kòman sa? Ben, mwen menm, m chita la, m pa, m pou kò m. Bon, ou pou kò w? M pou kò m, m pa gen pèsòn, m pa gen pyès moun. Lè w pale de pou kò w la, ou pa gen nèg oubyen? Wi, m pa gen mennaj. Sa w panse? Ou jwe. Fèk sot nan yon relasyon la, m pa ka, m pa kwè m ka kouri antre nan yon lòt la. Bon, ou pa bezwen pè kòmsi mwen menm m pral fè yon bagay konsa tou. Se jis Mitchy se zanmi m li ye, m pa t ka, m potko gen posiblite a pou m te di w sa, men pou le moman la m gen, mwen di w sa. Bon, m pa konnen kòm m ka reziyen m bon, konn. Bon m p ap twò rete non, paske m wè l fin ta, m pral nan yon bar pou al, w ap tou ale oubyen? Ok, pa gen pwoblèm. Ann ale. Ebyen ann ale.